Bonjou, bonswa tout fanatik Max 110 la yo. M kwè anpil nan nou renmen Inosan. Enben n ap tounen pou pi rèd avèk sezon 3 Inosan. E n ap tou pwofite okazyon sa pou nou envite w nan yon gwo bout tonton casting k ap fèt jou k ap 7 out 2021 an. Nan casting sa w ap jwenn posiblite pou jwe nan pakèt fim avèk feyton avèk yon pakèt gwo atis. Nan casting sa tou n ap tou fè yon live sou YouTube kote ke n ap bay anpil minit telefòn. Ou menm ki ta renmen jwenn minit telefòn pa w la, abòne kounye a avèk chanèl Max Sound Show la pou w kapab jwenn minit telefòn pa w la. N ap presize l tout moun, casting sa ap fèt nan Adonai Le Grand 7 Bar Resto ki sitiye kò l nan Moleya, Enpas Maxi. Ou menm ki ta renmen jwenn minit telefòn ou a, 11 è boul, konekte live la epi w ap jwenn minit telefòn ou an epi. Waw! M panse ke m t ap mechan anpil si toutfwa ke m pa t enfòme nou sa, timoun mwen yo. So, ou menm k ap swiv nou depi yon pakèt tan, jodi an se tou pa w pou moun al swiv ou. Nan jou k ap vini la yo, pli presizeman le 7 mwa k ap vini la, nou gen yon bout casting kote ke nou pral prepare pou yon fim k ap sòti 17 oktòb. Ou wè ou menm, si toutfwa ke ou pa ta fè tout sa k depan de ou menm pou vin patisipe sou fim sa, se ou menm k ap wè l. Paske se pa chak jou pou w ap gade moun, men yon jou fòk moun gade w tou. Ashley.